Èske w te konnen si w kite m koupe w, w ap tou kite madivin? M pa t konnen non frè m. Mackendy, Mackendy Cadet, Mackendy, ban m di w yon bagay. M kite Facebook pou ou chita la nan mande m koupe. M kite Facebook pou ou. M te gen nimewo telefòn ou akoz ke ou te envite m nan yon emisyon radyo yon lè Ayiti. M te gen nimewo telefòn ou, m chanje WhatsApp a plizyè repriz, m pa janm ekri w. Kounye a w vin sou TikTok, ou vin pale menm kaka yo. Enben kòm ou la, m gon konfesyon pou ou. Wi. Ebyen Mackendy, Mackendy sa, Mackendy Mirak, aka Mirak ki retire madivin nan sa yo ye a n ap tande la. M te gon mizik ki rele Tsunami Flow ke m ta pral soti a, m te soti avèk tout videyo men m t ale Ayiti pou m t al pwomote l. E se sa k fè ke m te rive nan plizyè televizyon, nan radyo, se sa k fè m te vin tonbe nan radyo misye a. Misye, avrèdi, li te fè entèvyou a pou mwen, kote l te fè m pase nimewo telefòn mwen nan radyo a, pou si ta gen kèk pwogram, ta gen kèk bagay, te kèk envitasyon, pou moun yo te rele m. Enben, lè m te fin bay nimewo telefòn nan, te gen yon jèn dam ki te ekri mwen, ki te di m, oh, felisitasyon, ke l tande mizik la, li gade mizik la, li gade videyo yo, felisitasyon, bèl bagay, bèl travay. Ebyen, aprè 3 jou, m t ap pale avè manzè, aprè 3 jou, nou pran randevou, poukisa? Pou n al koupe. M te ale, m te al ansanm avè manzè nan Sent Filomèn, otèl Sent Filomèn, Okap Ayisyen. Se lè nou fin fè règ lanmou, manzè kouche sou zepòl mwen, ou konnen, lè nou fin fè lanmou, lòt bouke, ou toujou bouke, ou pa konnen kote ou t ap kouri ale. Pandan manzè ap repoze, mwen menm tou m ap repoze, m kouche ansanm avè manzè konsa. Epi gon bagay ki pase nan tèt mwen ki di m, mande manzè èske l pa gen mennaj. Paske lè m t ap pale, m pa t janm mande poze kesyon sa, paske mwen menm tou m te gen mennaj, lè m pa vle yon moun poze m yon kesyon, mwen menm m pa fè resipwòk. Ou konprann sa m di w la? Lè m mande manzè èske l pa gen mennaj, li di m wi li gen mennaj. E devine kiyès ki te mennaj misye? L'animateur, le producteur, Mackendy Cadet. Ou gen fanm ou, pwòp fanm ou, ou avè l, w ap fè bagay avè l maten, midi e swa. Li fè madivin sou ou, epi mwen menm ki gen X tan nan madivin, ou bezwen retire m nan madivin. Pran mo an de Mackendy, pran mo. Atchè. M tèlman sakaje manzè. Pou konn se manti m ap fè, manzè gon siy nan kou nan tete goch li. W a wè de kiyès m ap pale. Frekan.